Wi, Jovenel Moïse pèdi lavi l, men se pa sa non nou menm nou te swete. Nou te swete pou n arete l, mete l nan prizon pou vòlè lajan Petro Caribe. Nou menm, le 7, nou pral mande jistis pou tout militan Jovenel Moïse touye yo, ki pran kout bal, ki brile. An nou pran pa egzanp Ti Blan Tatou. An nou pran pa egzanp Fredo. An nou pran pa egzanp Diego. An nou pran Ronald, Jodani, yo te tiye, yo brile. An nou pran Evelyne Sincère. An nou pran Antoinette Duclaire. An nou pran Gochay. An nou pran Ronald. Se pou moun sa yo nou pral mande jistis sa. La rezon pou lakèl, se paske Jovenel Moïse pa t asime responsablite l. Yon moun ki fè tout tan ke l ap bay yon popilasyon manti, yon moun ki fè tout tan l kote ke li endwi pèp la an erè, nou menm jounen jodi a la, Jovenel Moïse mouri, n ap di l paix à son âme, men jistis pou militan ki tonbe anba kout bal yo. Militan ki t ap di konsa ke fòk yo gen yon lòt mòd de vi. Militan ki t ap di fòk yo ka viv menm jan avèk tout moun nan. Militan ki te konn ap toujou pwone pawòl tankou Simon Tatou, l di konsa ke l vwayaje, li wè kòman moun viv. La nou retwouve nou, nou retwouve nou nan yon jeng. Se poutèt sa ke nou t ap mande jistis, yo asasine yo. Pèp Bèlè, pèp Lasalin, Matisan elatriye, jou Maya, jounen jodi an la, nou menm, nou pral mande jistis pou moun ki viktim yo devan ministè de la jistis. E m pral di w grenn bagay, depi o preyalab, ou te konn sa byen, Desalin pa t jwenn jistis. Jovenel Moïse pa ka jwenn jistis. Yon nèg k ap tiye moun, ki ame geto, ou pral mande jistis pou li? Yon nèg ki dekapitalize la popilasyon ayisyèn, mwen pral mande jistis pou li? Donk, piske nou konnen nou p ap jwenn jistis vre, men n ap toujou pwone l atravè tout lè 10 depatman jewografik di peyi pou nou mande jistis pou militan ki viktim yo. M konnen yo pa jwenn jistis paske se enjistis k ap pwone anndan peyi an, se pa lajistis men mwen kwè dans les jours qui viennent ap gon jistis. Fòk Ti Blan Tatou ta jwenn jistis an premye. Fòk Onal ta jwenn jistis an premye. Fòk e fòk ansanm de moun ki viktim andedan peyi an, Mèt Dorval, Gregory Saint Hilaire, Evelyne Sincère, e ansanm de lòt Antoinette Duclaire, Diego, Diego, Diego Charles. Moun sa yo pa jwenn jistis. Jodi an, Jovenel Moïse se mèt chat la k manje chat lan. Jodi an, ansanm de kanmarad, ansanm de kanmarad sa yo, yo pral chache jistis nan men Joseph Michel Martelly. Yo pral chache jistis anndan anbasad de Frans. Yo pral chache jistis pou Jovenel Moïse anbasad de Kanada. Yo pral chache jistis pou Jovenel Moïse anbasad dèzetazini. Paske jodi an, pou nou menm la a, Jovenel Moïse mouri lakay li, yo vin avèk kadav la andedan lakay li. Se nan yon rankont Jovenel Moïse t ale anba youn anbasadè anbasad sa yo, se yo menm ki t ap manivre l ok. Jodi an, yo t al nan yon rankont, yo tiye Jovenel Moïse depi nan youn nan anbasad nan peyi an la. Jodi an, yo pran l, y al pote l andedan lakay li. Jodi an, si yon moun bezwen pou yo mande jistis, fòk yo kesyone Martine dabò. Paske Martine koupab nan lanmò Jovenel Moïse. Nou menm, tanke jèn gason, jèn fanm k ap batay nan politik lan, nou gran timoun, nou travèse lari pou kont nou. An, ban m di w gen bagay. Jèn gason ke nèg yo te tiye la a avèk drapo Ayiti sou li la a, li poko janm jwenn jistis. Badou pa poko janm ka jwenn jistis. Epi kounye a, ansanm de ti gwoup mete tèt yo ansanm, y ap mande jistis pou Jovenel Moïse. Se sa k fè, le 6 k ap vin la a, nou pral fè yon sitting devan ministè de la jistis pou n mande minis sa a ki andedan ministè de la jistis lan, kisa l ap regle andedan peyi an. Lè w ap pran le ka ansanm de prizonye ou wè k ap mouri lafen andedan prizon an, kisa w janm tande yo di? E nou konnen le 7 k ap vin la ap fè prezidan Jovenel Moïse 1 an depi ke li mouri. Donk, a ki santiman ou pral viv 1 an lanmò Jovenel Moïse? Bon, misye te dwe gen 7 an menm. Sa, mwen menm, sa m pral gen la mwen menm, e jistis nou pral mande pou Ti Blan Tatou, pou ti piti ki te mouri bò lopital jeneral la, Diego, ou konprann, e pou moun sa yo, ou konprann, e pou moun sa yo nou pral mande jistis nou menm. A nou pa nan bagay Jovenel Moïse te mouri, li pral gen 1 an, se pou mwen te dwe gen 100 an, misye te dwe mouri, mouri, mouri ankò. Bon mwen k vivan m pa ka jwenn jistis, se Jovenel Moïse ka jwenn jistis. E pandan se tan nèg la pat konn bay jistis, mèt Dorval mouri la li pa bay jistis, hein Evelyne Sincère mouri la, anpil moun mouri la, Ti Blan Tatou mouri la, pa gen jistis, kounye a e Jovenel Moïse ki ta bezwen jistis, e m pa menm kwè si misye mouri vre, ay misye se yon nèg ki tèlman bay manti menm sou tèt li li bay manti, gen dwa nan yon lòt peyi nan lòt mond lan li kache bagay sa yo, lap byen viv a madanm li epi lap vin di li mouri, gen dwa li mouri, pa gen moun ki wè lè sèkèy dekouvri, pa gen moun ki wè anyen epi Jovenel mouri, se Jovenel Moïse. Monchè, pa di wap, monchè mouri mouri tande Jovenel Moïse, ou byen mouri. Pou m. Jiskilè lajistis ap blayi sou masak ki fèt yo nan katye popilè? Ou jwenn masak Lasalin, masak Bèlè, masak Tokyo, masak Kafoufèy, masak Dèlma 32, otan de militan ki tonbe nan batay la. Èske 100 militan sa yo, èske moun sa yo masakre sou pouvwa PHTK, èske se pou yon ti moso pen, se pou yon ti moso ministè, se pou yon ti moso direksyon jeneral, se pou yon ti moso konsil ki fè tout moun sa yo te tonbe? E se yo t ap batay kont yon sistèm, yo t ap batay kont yon chanjman, yo t ap di w fòk pwosè Petro Caribe fèt, yo t ap di w fòk pwosè masak sa yo fèt, yo t ap mande jistis pou yon sanm de moun sa yo ki tonbe nan katye popilè yo. Jounen jodi a n ap gade, anyen pa janm fèt, moun sa yo santi yo konfòtab avèk pouvwa defakto sa ki se twazyèm vèsyon PHTK a. E n ap mete moun sa yo an gad. Nan jou k ap vini yo, nou p ap rekonèt li akò 11 septanm, li lòt akò akò kò. N ap mande Ariel Henry, ou s on premye minis defakto, ou gen devwa pou w lage pye w avèk tout akolit ou yo, avèk tout ti kòkòday ou yo, paske se pa t pou sa militan yo te tonbe, se pa t pou sa pil masak sa yo te fèt. Se pa sèl Jovenel ki bezwen jistis, se tout moun ki bezwen jistis. E Jovenel li menm, se yon nèg ki pa ta sipoze jwenn jistis menm, paske li sanse te kraze jistis la. Mwen menm antanke jèn gason, Jovenel mouri, se pa nou, men pa pèp la t tiye Jovenel, Jovenel konn kiyès, men kote l ye lan, men l nan dje d verite, men nou menm nou nan manti. Tout sa w fè sou tè a e sou tè a w ap peye l. Depi se masak ou t ap pwone, mache, masakre jenn gason, masakre pèp, voye bandi al touye yo. Kounya la, ou menm, ou ta, ou ta, ou konnen se nan menm sò sa a w ap pase tou paske lè w pran le ka Jovenel Moïse pral gen 1 an depi l mouri, kijan Jovenel Moïse fè mouri ak tout bòt nan pye l, pantalon sou li, pandansetan inè di maten l lakay li? Sa a se yon lanmò planifye avèk tout akolit li yo. E nou menm, an nou pa wè Jovenel sèlman, e tout pèp la, pèp Lasalin, pèp Kafoufèy, pèp Tokyo, tout kote sa yo, Jovenel te voye al touye. E ann pran Gregory Saint-Hilaire, Mèt Dorval, ann pran Ti Blan Tatou, ansanm dè militan ki disparèt ke nou pa wè, Ronald, tout moun sa yo, e Jovenel ki voye touye yo, men li menm, si depi w e sa w ta pwone pou Gregory Saint-Hilaire anndan fakilte l, pou nèg vin anndan palè nasyonal sòti al fizye Gregory Saint-Hilaire pandan l nan fakilte. Kòman pou lanmò sa yo pa swiv ou?